ap travay yon jan di la pou m ka fè sa m ap fè yo. Pa, pa, ou mèt avanse manje a wi. M avanse deja. Se pou yon dam m ap pote l la. Paske e konsa. Mwen m tèlman sezi. Bon m wè w pa pral lwen la. Ou pral jwe foutbòl, m wè gon ti kan devan an. Bon m pa tèlman renmen mache. Sinon ide m jodi a, ide m di m pran lari. E genlè se yon bon ide ki di m mache pran lari jodi a. Ya, e sa m ap di w. Depi m sot, m wè Ayisyen yo, menm ke yo fè m pale, m vrèman apresye yo. Paske konsa m bagay avè yo, ou konprann, e lan bagay la la n ap vire, ou wè li. Lè fini l pi bon tou. Dayè, e nasyon. Paske menm ke nou mèt pa bon, e pa m nou ye. Nou pale menm lang, paske m prèske fin pale espanyòl la wi. Polke, ou pa wè m gentan di w polke? Kounye a chak sa m ap pale, m toujou ap di dja. Dja nesta, dja. Non sèlman ou pale anpil tou wi, antanke yon Uber. Uber yo pa konn pale anpil konsa. Oh, fò m akeyi w boubou. Dayè m wè w sanble yon timoun ki pèdi. Fò m bagay kote w soti Ayiti? Hein? Restoran sa, restoran sa fè bon manje. Bon e mwen k pou di w, e sant yo ap pete menm la. Ou konn al ladan l deja, kòman w fè konnen? Ou poko manje ladan l? Non, non, m pa nan restoran sa, e pran m pran manje ladan wi. Ah, ben sa gou. E, ki manje? Ki manje lòt la ap manje la, men yo, men mesye ap manje manje moun yo. Lè w di m ayisyen, ayisyèn nan kòman? M pa ka manje avè w. Pou manje avè m, ou te wè m ap manje m ofri w manje? Men patnè a pran manje l ap manje l nan machin nan manje moun yo. M desann. Ou desann? Fè lòk pou mwen. Ou desann? Fè lòk pou mwen. Gad yon tenten mesye. Ou wè sik mwen monte. Men mesye a manje manje moun yo wi menn. Men mesye a. Yo depate mwen bwè la menn. M prèske pap bwè ankò non. Yo mwen menm tou wi menn paske m kòmanse kòkòy la wi menn. Piti a pa fè baz la menm jodi a non sak pase. Ah ou konnen menn paran l tèlman kenbe l di menn e sak fè sa wi menn frè lè misye vin la menn li pa ka rete frè. Se li men lè manman l pa la non. Yo menn jodi a menn e jou dimanch li ye misye gen l al legliz menn ou wè sa m di w lan frè. Vakabon makiye misye ye papa. Mete chemiz, mete chemiz fè pòz e bon nèg li ye. Se yon ti sè lòt bò a menn ti ap fleri. E pa sèl ou menm ki di sa non menn, plizyè moun wi menn. Men pa konn ki nèg k ap bay sè a pawòl menn. Yo si m ta konn nèg sa bat nèg m ta do mare frè. Ou mare sèlman? Ti moun nou gen k ap grandi nan katye a la menn e ti pa vin manje. Mwen sa bèl anpil wi menn. Chè menn wè lè m wè l menn. E wè pou ta wè kijan kè m ye menn. Yo m pa konn nan ki lekòl li ye, m ta pral veye l wi men ou konn ou byen a nèg la menm ou wa demoute l sou sa paske lòt jou m fon ti pale l desann mwen. Li t ap di e pa mwen misye ap jere. Wè e sa e sa pou ta pi bon wi menn. Pase Di m non. Sa w te fè ak Cassandre menn? Ah ti fanm sa menn l ap fè de bon bil menn ou konnen mwen m son nèg m pa renmen lè fanm ap bon bil menn ou wè sa m di w lan frè. Ah m mete manzè nan yon kwen menn. Sa w te vle m fè avè l menn? Bon sa yo fè ak kòk? Sa k konnen? Pou yo mete fo cheve menn ou wè sa ou wè sa t alamòd menn fo cheve fo zong sa t alamòd. Men yo deja konnen pou yo chache yon papa menn. Wè bagay la mwen manzè mete l nan yon kwen menn ou wè sa m di w lan tanzantan l ap prede kraze telefòn mwen menn m oblije mete telefòn mwen sou mòd avyon. Mwen kote yon fi ka manyen telefòn mwen nèg oh wè bon m di w tout jounen l ap rele m lè m a madanm mwen met telefòn mwen sou silans si m vle l ap rele m m fè pwogram mesye de bagay menn ti manzè pa gen pwoblèm baz. Yo epi sak piti m nan l jalou. Yo men yon fi menn. Men lajè fi a menn. Yo gad fi a mache wè. Yo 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 sak gen sak gen. Oh piti. E wè l sot legliz. E wè sa m te di w lan. M te di w lan sou sa menn. Sa t ye papa? Avan w pale menn sèvitè. M ba w m ba w lakay ou a. Yo depi maten m ap bwè la wi frè. Yo men nou vin a bon lè wi menn. Epi e ti sa nou kite pou mwen. Oh tout pa pou ou non menn. Men non pa gen pa gen dekwa pou Lè w al legliz la de kisa yo preche? Ki kote ki kote ou ekri ki di moun moun k al legliz pa wè? Non, pa gen kote t ekri men ou konnen fò. Premye pastè mwen k konsa. Humm. Pastè a genlè bwè pase nou. Banm nouvèl manman w non men. Oh se yon sèl baz m pran. Oh. Kouman w te vle bwè? Ou t achte? Ok non, m konnen depi flanbo te la m pa tap jwenn. Gade, degaje w men. Plenn non. Ah ou konnen. Sa k gen menm? Apa nou poze atè a menm. Sa gen moun k ap fè nou fè jalou. Ah ou konnen nèg poze menn, nèg pa fè. Jalouzi. Konnen ou gentan pèdi pou ap fè jalouzi pou fi menn. Poukisa ou pa ka, yon nèg pa ka fè jalou pou fi? Non monchè. Tan sa pase deja baz. Se yon fi ki dwe fè jalouzi pou ou papa. Mwen malad. Mwen malad nan sa mwen menm. Jalou sèlman m fè mwen menm. Ou wè figi m? Figi m fin ale nan fè jalouzi. Mesye, Nou jwe pisin nan m t ap pale nou? Nou rive nan pisin sa. Gen afè, ou vle m di gen bagay? Gen bagay, bagay yo lote konsa, a rele fi a. Se de bèl timoun wouj, cheve swa, yo m pa konn kot timoun sa yo soti. Epi ou pa t pran epi ou ta revann yo. Mezanmi. Yo, m gen plizyè nimewo la. Jere youn. Flonko misye gon mòd li sou wout gen plizyè nimewo, jamè gon nimewo. Men pwoblèm m gen avè nou, e pa mwen ki pou ap chache pou nou fò n sòti tou mesye. Non e pa sa menm, si w gen yon pil, si w gen de twa blòdè, si w gen de twa nimewo. Ou plis mache baz, ou plis mache. Ok wè, m ap fè swit la avè l. Wè medam yo, y ap òganize pwogram nan ankò paske yo t ap pale avè m yè. Wè lè òganize, m pa ka pa mennen. A men met prezan mwen tande frè. Yo depi w rive anndan sa, bikini 7 manm moun sa yo benyen menm. Bon bagay wi menm. Nan lè l ap fè l la m gen manman m al Ayiti. Si gen moun nan la m ap kale l. E sèl fason sa pou misye soti vre. Non kanmenm misye ap ka soti. M pito al lakay misye al bay granmoun nan yon pawòl. Ap di ap mennen misye. Non depi se ou kale l ap kite m ale. Li rekonèt ou. E Flonko l pa rekonèt. Ah monchè depi sou pil cheve m nan. Men an menm tan tou se sou moun magouye. Gen bagay m poko di w. Yè mwen sèvi mizik a men. Kiyès? Sè a mwen. Oh, sa w ap di la menm? Non monchè, lè m di w m wè l la m pa di anyen de li non men m pa ka wè sè w la m salye l. Ki kote w, ki kote w wè l? Sè misye a pa soti. Pandan mwen sa ap sot lekòl. Sè pa soti non men. Yo, fè bagay pou gen rezon frè. Men mi, misye genlè gentan fache. Non, non. Ban m, ban m ba. Pito, pito fè tout chip pou pa fè chip bagay fè sèm avè m. Kite m bon wè, kite sa monchè. Ou renmen fache twòp monchè, ban m bon wè. Non m pa fache baz, m pa fache. Sa pran menm, kijan, kite nèg la esplike w rèv la menm. Wi ok mwen pale m ap tann. Yo, m ap dòmi. Mwen m ap byen pase yon fi men nou konn tande byen pase. Gade m bliye tèt mwen. W ap ka rele yo? A monchè m toujou ap lè gade mwen, m tèlman wè m anlè, m wè m anlè, m met premye vitès, m met dezyèm, m met katriyèm vitès. Ou wè kòman se mechan? Wè lè m sou senkyèm nan? Ah, li ta met senkyèm nan pou mwen. Mwen twazyèm nan t ap pou mwen. Lè m pral met senkyèm nan, m voup m reveye. Yo, m fin fè rèv la m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Bon, nèg ap fè yon rèv k ap byen pase nan yon rèv konsa, epi nan men di li gen pwoblèm. Si m esplike nou ki moun mwen nan rèv la mesye, kè nou p ap kontan non papa. Kè m ki p ap kontan oswa kè Steve ki p ap kontan monchè? Kè m, kè m, e kè w pito. Kè kèk. Mwen menm, mwen m pa gen kèk nan se, kèk nan se kliyan yo. Non papa, kiyès ou wè ki moun nan rèv la? Kiyès? Ti sè w la wi menn. Mwen pa gade l sinsè. E vre wi menn, yon bagay ki p ap reyèl non menn. Ah monchè menn. Bon, ou te gentan wè e ti sè m nan, ou pa bat tèt ou non byen pou reveye. Yo menn, ou te dwe reveye menn, jan w blòdè nèg la menn. Ah monchè mesye menn. Ah woy, woy, pa kraze, pa kraze, pa kraze. Non, lè n ap fè yon blag, pa kale, pa kale blag sou sè m nan, ok? M di w sa deja, Jay. Ah monchè menn, ah monchè, nou wè ou rèv wi menn. Ah non, ou pa raz.